Madanm Pastè. Lafwa Madanm Pastè se yon seri ki pral trete lavi kretyèn nan menm 100%. Sa vle di, ou pral jwenn tout aktivite kretyèn yo, priyè, konba, pèsekisyon, tribilasyon, se tout mirak sa yo nou gen pou n wè ansanm avèk mwen nan Lafwa Madanm Pastè. Pou depi timoun sa malad sa fè bon kote Bondye sa ye lap dòmi oubyen poukisa li poko janm geri timoun sa nan menw toujou ou rete la wap tann li mwen sim te ou menm madam m tap mete jip mwen nan tay mwen m pran lari. Mwen pa gen oken kote pou m mete espwa m ke Bondye. Aprè li pa gen lòt ankò. Sanayou, ou pa wè pastè a avèk tout bann fidèl yo, se kraze y ap kraze legliz la. Mwen menm m al legliz lan, m pa al siveye afè kenn. M pa al siveye ofrann ki byen fèt, ofrann ki pa byen fèt. Ou pa ka kwè m, ou gen kòb, m ap pase mizè. Ou la ou pa janm ede m. M pral fout vann salopri a pou m pran tout byen. Lafwa. Poko. Sa w vle di pa la? Ou vle bay dyab la legen? Machè, aji lafwa w tande. Se lès kap mennen pitit se Sa k lès la? Sa k lès la? Ou pa wè lè m vle, m kite cheve m long, lè m vle. Nou anndan kay sa lòt lòt kòman menm nan pitit li a yo tout e menm bagay la aah. Ou te mande pou sakrifye l. Enben, jodi a, m pote pitit mwen an pou sakrifye l ba ou koulye a menm. Lafwa madanm pastè. Men ni depi jodi a menm, m pote l ba ou pou sakrifye. Lafwa madanm pastè. Pawòl la di, Poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye pou l soti wont. Lafwa madanm pastè se yon istwa ki soti trè lwen. Madanm pastè se yon dam ki pa t janm ka fè pitit. Aprè maryaj li, li fè anpil tan li pa t janm gen pitit. Men, kèk tan aprè, Bondye te deside fè l kado yon pitit fi ki se te Estè. Setan aprè, madanm pastè te wè nan kay la se t ap yon plezi pou te voye chèche sè l la ki te andeyò pou te viv ansanm avèk yo. Li te deside mete tèt li ansanm avèk pastè, e konsa pastè te dakò pou l te voye dèyè sè l lan pou l te viv nan menm kay ansanm avèk yo. Ebyen, kèk tan pa t pase, sè sa a te deside vanje nan yon fason enpi. Sa vle di, li te deside vann pwòp pitit madanm pastè a. Èske w prè pou swiv avèk mwen kijan sa pral fini? Ann swiv avèk mwen kòman istwa sa pral fini de kote sè a e madanm pastè. Lafwa madanm pastè. Byen viv pou Fanyèl pa t janm fasil. Ebyen li te deside travay pi di pou l te kapab reyisi travay li. Ebyen, dezan pa t pase, Bondye te deside beni travay li. Men pou pwòp frè l la Sètòp, ki pa t wè ni de ni twa, se te detwi lavi l li menm pou l te kapab genyen tout richès frè a genyen. Ebyen, ann gade kijan istwa sa pral fini. Alò, dèfwa, di djab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou l ap manje w. Travay ak djab l ap manje w, pa travay avèk djab l ap manje w. Yon sèl fason, se remèt Jezi lavi w. Ebyen, Gougoulou li menm te gen sèl pwòp pitit fi l la. Pi bèl pitit fi l la, djab la te deside mande l pwòp pitit la pou l sakrifye l, pou l ba li l kòm san pou l bwè. Ebyen, malgre tout refleksyon Gougoulou te fè, li pa t wè de, li pa t wè twa, se te bay djab la pwòp pitit fi l la kòm sakrifis. Dèfwa, si w ap gade jan lèzòm mechan, ou p ap janm ede yonn. Nayou li menm se te yon kwayan nan Jezi Kris, li te deside voye dèyè pwòp sè l la andeyò ki t ap soufri anba mizè, li te deside mete l bò kote l pou l te kapab jwenn yon lavi miyò. Ebyen, lè Dalin te antre, se pa lavi miyò l te vin chèche sinon se fas a fas li te vin fas a fas ansanm avèk pwòp sè l la. Ann gade ansanm avèk mwen kijan istwa sa pral fini. Lafwa madanm pastè. Atansyon! Pèsòn moun pa gen dwa poste feyton sa sou chanèl YouTube li ni sou paj Facebook li san otorizasyon staff KLM production, san otorizasyon Team Lakay. Nenpòt moun ki ta poste feyton sa sou paj YouTube li oubyen paj Facebook li, sa ou jwenn se pa w. Atansyon, pa kapon. Mèsi. Pou mwen ka rive. Sanble Jezi se dezi, lè mwen sèl ou pami mwen. Sanble Jezi nan tout vi Mwen vle sanble Jezi. Sanble Jezi se dezi lè mwen sèl ou pami nou. Sanble Jezi nan tout vi mwen vle sanble Jezi. Bon, e frè Alcius, e sè Nayou, jan ke m te gentan di nou deja nan reyinyon komite ki te fèt la, nou konnen m gen pou m deplase, alò, e legliz la, li sou kont nou. Jere tout bagay, men yon sèl bagay, m te di nou, e kès la se nan men sè Nayou, e l ap ye, si yon moun bezwen yon bagay, se sè Nayou, e l ap tcheke. Paske. Talè, pas. Redi sa w te di mwen ankò. Paske, m tande w sot di konsa, o wi, se nan men sè Nayou e kès legliz la ap ye. Se pa mwen ki te di, sèvitè. Frè Alcius, se pa mwen ki te di. Se komite a ki te chwazi sè Nayou kòm trezorye legliz la k ap kenbe tout bagay. Sa vle di yon moun bezwen bagay se sè Nayou y ap tcheke, se pa mwen ki te di l. Mwen pou mwen la, m pa wè n ap di anyen la non. Tankou la mwen menm, m pa moun legliz la. Tout bagay sè Nayou, sè Nayou. Oh non, oh non, twòp atò, twòp atò, oh oh, mezanmi. Men ou gon plas ou jere legliz la deja? Oh men ke bagay frè dòm, mwen menm kote m ba, e yon pakèt bann vye granmoun nou banm siveye wi. Ah pa fè m sa oh. E pa sèlman chante m konn chante anndan legliz la. E m te netwaye tou oh oh, mezanmi, banm sa oh oh. Èske frè Alcius pa t nan reyinyon an? Bon, frè Alcius te nan reyinyon an, m pa wè se avè m frè Alcius te ka vin monte la, paske li te nan reyinyon, se pa mwen, lè vòt la te fèt, se li te la. Sa vle di kounye a ou pa ka vin monte sou mwen, frè Alcius. Non, m pa konn di, mwen pou mwen, m panse jwe n ap jwe, kès legliz dò di wi. Kòman jwe a sèvi? Ah men pou mwen jwe n ap jwe. Ah nou pa konn kiyès nou pran la. Ya ya M panse ou pa tap pran wi menn. Ebyen ok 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 pa gen pwoblèm. Silvouplè Map voye nimewo kont wap depoze 44 mil dola pou mwen. Ebyen ok pa gen pwoblèm menn bon deja konnen papa. Sa pale anpil menn e non plis ke sa manke yon goud wi menn. At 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 atan menn m gon apèl. Ya ya. Chet menn! Sa ti malere sa yo ki ap plede rele m konsa menn? Wap pale bagay enpòtan. Ou wè wè ou wè koze. Lè m te ti malere m tap pase mizè, m pat gen valè devan yo. Konnya ou vin wè goud ap konte, milyon ap konte, tout jounen se mwen menm ti. Mwen bloke tout oubyen M tou jete telefòn nan. Tou bloke sa. Flush ou moule misye ankò. Ok ok non yon moun ta pale ansanm avèm menn. Non paske w konnen ane 9 pral antre papa. M pral chanje machin menn. E non pliske gen de bagay ke m pral fè lakay la tou. Ah monchè bon w konnen menn. Mwen vle wè li nan paradi pami zanj avèk sen. Mwen vle tande bèl Pawòl li lè l di ou te fè l byen sanble, sanble Jezi se dezi lè mwen sèl ou pami nou. Sanble Jezi nan tout vi mwen vle sanble Jezi. Ebyen ok brother. Ya mèsi davans papa. Bon ou konnen se gran nèg ki dwe pote gran nèg men kou ou gran nèg wap prete malere wap jwenn kòb sa. Nenpòt lè ou gen bezwen vin tchekem map prete w toujou menn. Ebyen ok man. Ya. Gran nèg ak gran nèg mesye. Pas, pa fè m respekte w non. Bagay w ap di a, e lajan wi. Han. Sèvitè, kòman pou w derespekte m nan? Han. Sa vle di poukisa pou w derespekte m nan la? Bon. Wè! Se la. Wè men, m pran la pou m pou m jete vye bif sa. M tande n ap vin pale, m potko janm dedouble. Francis. Francis kisa? Francis kisa? Francis kisa? Han! Francis, wè baz. Rebat kat la, rebat kat la, rebat kat la. Francis. Francis. Francis menm. Non, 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 sa, sa dejenere. Pastè. Francis. Francis kisa? Ah, mwen menm, wi. Mwen Francis la, wi. Pastè, kite reyini. Pa pa ti vye vès mwen la, m frape l nan figi w la. Kite lè tout moun reyini nèt. Prefere w di sa, bèl madanm. Prefere w di sa. Non, non, non. Mwen menm, wè devan lajan, m pa nan tenten. Wè poutèt sa, wi, nou di m konsa, n ap mache, n ap preche moun Jezi. Oh, vini, vini, vini jwenn Jezi, l ap gen repo. Mwen depi lè m vin jwenn Jezi sa la mwen menm, m pa wè anyen non mwen menm, m jwenn kòm rekonpans. Fè sa w vle ansanm avèk pitit mwen an, paske w te mande m li pou w sakrifye l, m pote l ba ou pou w sakrifye l. Bon mezanmi sa m pral di Gougoulou? Kisa m konnen m pral di Gougoulou? Menm di m pap ka di l kòman pitit la fè disparèt timoun nan pa bon mezanmi timoun nan pa egwi li pa yon epeng e pa dat m ap chache pitit la m pa ka jwenn li non. Bon kot Sofia fè mezanmi? M pa ta kwè yon moun ta pase pou l ta wè pitit la anba galeri a pou l ta pran l. Li al avè l. Bon menm yon bon zanmi m pa ta ka fè yon bagay konsa mezanmi men map chache pitit la la talè lè gougoulou vin la mezanmi sa m konnen m pral di l. Mwen menm jamè map fout rele anmwey mwen m pa konn kisa pou m fè kisa m pral di gougoulou jan mesye sa tchak mesye sa tout ti bagay piti l pran li gale li pran li fè l tounen yon gwo bagay kounya kisa m pral di gougoulou la menm menm mezanmi map chache pitit moun yo m pa ka jwenn li map chache l m pa ka jwenn li mezanmi kisa m pral di papa l lè l vini la. Wi. Ah pitit ou konnen depi m vini nan kay sa, Naou se sèlman nan bagay Jezi, se sèl bagay sa yo Naou okipe. Naou prèske pa gen tan menm pou fè manje, mwen m konnen depi lè m te andeyò pitit si yon moun pa mete yon moso manje nan dife ban mwen, m pa pral m pa pral sou dife. Ah depi m vini an m wè Naou se lonmen non Jezi, Jezi ki pa ka fini. Anndan kay sa, m pa konprann moun anndan kay sa lòt lòt kòman menm nan pitit li a, yo tout e menm bagay la. Ah. Okipe w. M ap ba yo di w toujou. Depi w wè m santi m pa kapab ansanm avè yo anndan kay la, m ap kòmanse manyen yo di. Oh, depi byen lontan w konn kiyès moun ki Dalina, w konnen mwen m pa janm ple menm pou yon segond. Ou konnen. Ou konnen pitit, bagay yo e konsa yo ye. Lè w ap gade yon fim depi w wè ou pral sòti ou oblije play li. Ou ka. Lovely. Wi. Kote w prale konsa a? M ap soti. Lovely. Poukisa e konsa w mete w? Kòman w wè m mete m? Pandan w konsa san soulye? Sa m gen m pa santi m byen. Bon paran m toute ni w ap mande m si m santi m byen. Lovely pa bliye Nan kay kote w ye a, se yon kay pou Sentespri abite l ye. Gen jan de abiman ou pa ka pran e m gen yon pitit m ap leve, lè li wè de abiman diferan, li ka chwazi pa w la. Li gen dwa pa menm wè pa m nan. Poukisa w oblije fè l konsa? Men swa li chwazi pa m nan, paske li pran kote matant li. Swa li pa pran pa w la, li pa pran kot manman, li pran kot matant li. Sè Lovely, ban m di w yon bagay. Ou se ti sè m, pa vre? Wi, m se ti sè w. Sa vle di, mwen menm, kay mwen an se kay Sentespri li. Gen yon jan pou w abiye ladan l. M pa di w dabò gen rad, m pa di w pa mete yo non. Men pandan w anndan kay mwen an, pandansetan se sou lòd mwen an w ye, w ap konn kòman pou w abiye pou mwen silvouplè, pou w evite. Ban m di w yon bagay. Wè, Sentespri w la w ap vin pale m nan. Sentespri w se nan ou menm, nan mari w, nan pitit w li chita. Mwen menm, sa Sentespri bezwen nan mwen menm? Men non! E ou menm ki sal anndan, kòman l ap fè antre? Sal? Bon, mwen pwòp konsa w pa. Bon, m pa timoun piti, m pa nan jwe nan labou pise, w ap di m sal. Non, non, la machè w ap derespekte m. Pandansetan w touteni, la di m kòman Sentespri ap abite anndan mezon lakay mwen. Ou konnen pitit depi w ap gade fim nan ou pral okipe ou oblije play li. Menm pou yon segond pitit ou oblije play. Ou mèt kontinye a pawòl w ap di a wi ta. Enben sè m nan vin kote m la na pale pita tande mon fi. Dakò. Wi Nayou. Konnya darling, andeyò pa bon. Grangou kanpe. Bagay yo pa bon andeyò m voye chèche w. Alò ou santi w pa alèz. Ou tèlman santi w pa alèz se avèk zanmi w ap pale nan telefòn. Men ki pwoblèm, ou byen di avèk zanmi m ap pale nan telefòn, men ki rapò si m ap pale avèk yon zanmi nan telefòn? Avèk zanmi w ap rakonte nan telefòn. Kisa w tande m te di Nayou? M pa t pale de ou. Ou pa t pale de mwen? Non. Di m. Wa m touteni, bon ou wè men rad sou mwen ou di m touteni. Ou wè kò m. Lovely ban m di w yon bagay. Ou se ti sè m. Ou wè toutotan ke se sou lòd mwen ou ye anndan kay la, lè w kite devan pòt mwen an, w ap ka abiye jan w vle. Men pandansetan w anndan kay mwen an, gon jan pou konpòte w pou mwen silvouplè. Antouka sè m nan, tout tan kò m pou mwen m ap mete sa k vle sou mwen. Epi fè wout a w. Sa Lovely ap banm la? M kòmanse pa konprann Lovely. Lovely ap mache touteni. M pa ka di l pa mete rad yo, men e pa anndan kay mwen an. Paske depi yon kote sal, Sentespri pa antre kote sa yo. De tout fason, m pap ka konprann Lovely e m pap ka aksepte Lovely. Se sòf ke pou Lovely etann, pou Lovely abiye konsa, se sòf ke li kite devan pòt mwen an paske mwen menm m pap ka dakò, paske m pap ka pèdi wayòm nan. Kote w prale? Wi, e pa Sofia m ap chache m pa ka jwenn pitit la non. M mwen w ap chèche Sophie ou pa ka jwenn li an, sa w vle di pa la? W ap chèche Sophie ou pa ka jwenn li? Kòman w ap chèche ou pa ka jwenn li a? M anndan, m ap prepare yon manje epitou pitit lan soti deyò a, e pa pou dat m ap chèche pitit lan la m pa ka jwenn li non. Epi e konsa w rete nan lari w ap chèche pitit la, ou pa ka jwenn li, e konsa w pran lari w ap chèche pitit la, ah bon, ou gen bagay nan men w, an men mwen m pa bezwen konnen non, degaje w bay Sophia, kòman w ap chèche Sophia ou pa ka jwenn li an? E konsa w t ap. Ou antre anndan yon timoun chita deyò, yon timoun konsa w pran ou kite epi kounye a menm ou chita anndan pou kont ou. Epi ou kite li deyò a. Men son manje m t ap prepare, m kite l anndan, li soti anba galeri a, l al jwe epi m ap chache pitit la, e pa pou dat m ap chache l la non. M ap chache l, m pase tout kote, m chache l, m rele l, m pa ka jwenn pitit la non. Ebyen bay, bay, bay la bèl lanmou la wi, ann ale non pou nou chache kot nou jwenn nan radyo, nan televizyon pou nou gad kot nou jwenn pitit la. Oh oh. Timoun, hey, sa bay tèt chaje wi. Bon wè oh mezanmi nan ay renmen tèt chaje. Lè m t ap voye chèche w Daline, ou pa t vle vini, se pou te di m ou p ap vini pou m pa. Non m poko rele madanm nan non se ou menm sèlman m rele kounya la m di sa wi. M pa ka kanpe m pa ka kanpe m pa ka kanpe. Woy! Frè Jonas! Nou mele men moun nan disparèt. O non de Jezi m kraze m kraze w nèt. Ayayay Wi. Chemen lajan pa gen pikan Se sa nèg ap di de tanzantan Yo konpare lajan a san Yo kill manman yo pou de twa kat san Jèn kounya pa tann jou pa yo pou rive Jèn kounya se kouche lonje pou tann manje Yo pap travay Yo bezwen gen lajan Reflechi frè Chemen lajan gen san Non Timoun mwen yo Non Jèn mwen yo Lajan pap fè n fè tenten Kòman ou ye Non Medam mwen yo Non Jèn mwen yo Lajan pap fè n fè tenten tande Non Timoun mwen yo Non Jèn mwen yo Lajan pap fè n fè tenten Kòman ou ye. Oh! Madan Paz, m chache w lakay la tankou se egwi m pa jwenn ou, sa vle di kote w te gentan bay la? M t al nan sèvis la, ou pa konnen gen jèn jodi a? Epi sou sa mwen kote w te ye, te mèt se sou la montay la m t ap al jwenn ou jodi a, li mèt se devan moun m t ap pale ansanm avè w jodi a. E sa m konnen wi larèn, sa w genyen? Pou pastè m vin pote w plent. Pou pastè. Avantyè, kareman m pa ka pase pou pastè rete konsa l ap gade m. M pa w di sa. Oh, Lovely, sa vle di pastè pa ka gade w? Non, li pa ka gade m pase m pa madanm pastè, li pa gen dwa pou l ap gade m. E sa pi di ankò, m apèn soti nan douch m ap mete rad sou mwen, m gade m wè pastè pase devan m ankò, l ap al nan douch la. Sa m pa, m pa dakò, m pa dakò. Pastè pa ka pase menm menm? Non. Ki pwoblèm? Lovely, ta sanble se ou k ba pas la dòmi oubyen pas ki ba w la dòmi? Bonswa Woodson lajan vin dèyè. M anfòm e ou menm? Ok. E kòman w parèt sou mwen konsa? Men lajan m vin dèyè, randevou lajan m te gen ansanm avè w Woodson. Randevou kòb ou te gen avè m? Wi. Ou serye? Kòman m fè pa serye a? Ah, se ou toujou sou tapaj. Woodson ban m lajan banm nan m bezwen ale m prese. Bby banm di w yon bagay, m pa gen kòb jodi a, men kanmenm ou deja konnen m pa ka pase tout jounen an konsa jiske m pa gen kòb nan men m. Ou pat gen kòb epi poukisa ou te fè m gen randevou ansanm avè w la pou m te vin gade w nan zye tèlman w bo gason ke sa. Te vin fon ti bo pou mari w an palan de sa. Gade w tenten banm lajan banm nan fè bagay bo e sou bo m te vin la si m te vin sou bo m tap di w bonswa papi men w wè m di w Bonswa Roseau sa vle di lajan m vin chèche. Woy! Rete! M fout rich! M rich! M pa konnen sa m ye m fout bouke m pa fout fè anyen ankò. Hey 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 hey! Ki dwa w pou ap di w bouke w pa fè anyen ankò? E mwen ki te mennen w e mwen e mwen e mwen ki mete w? Sa k ap pase w la? Oh, e manje nou mennen w vin manje isi a? Epi pa rèstè la, ou pa fin sekle, ou vin kanpe. Sa w fè la? Ou bouke? Kòman w bouke a? Kòman w bouke a? Ale pou kontinye sekle tout tè sa w wè la. E mwen k kòmande w. Ale pou al sekle tout tè sa m wè lòt bò a. Ale, oh, oh. Ap w ap fè ridikil ansanm avè m? Mache pou al sekle tout tè sa w wè lòt bò a. Pase ban m ba yo a ban mwen an, m bezwen ale, m prese. Be m di w m pa gen kòb jodi a. Be m ba l. Wè, Pa mwen, a Roodson pa manyen m. A. Ban m di w yon bagay. Gad on zen. Se jis ou konnen m renmen w. E m ap fè tout sa ki posib jiske pou m ba ou kòb. Roodson m pa vin sou womans la non, e sou lajan m vin chèche la wi. Ou ki, ou konnen m gen pwoblèm pou kòb epi e nan womans ou ye? Ah, cheri ou bezwen al fè zong, ou bezwen al nan salon. Lage m tande. Be vin fon ti La, ah, Roodson, wè, serye, m ap flanke w souflèt wi, lage m. Lage m, lè m vin sou. Lage m, ti gason, lè m vin sou womans se lè sa e lè w ban m lajan, ban m lajan aprè sa m a gade sa m a fè pou ou, pa gen kòb? M pa gen kòb jodi a. Lè w gen kòb w a tcheke Darline pou womans. Ebyen. Jèn fi yo kounya pou kòb yo renmen ansanm avèk moun. Ou gen kòb y ap twonpe w. Ou pa gen kòb tou, y ap kite w al pou yon lòt. Humm, m konn sa m pral fè. M pral tcheke sè Tòk. Sèl li menm ki ka ede m jere sa nan fason sa. Ok. An paske li banm la dòmi an li sipoze ap pase kote m ye li pa sipoze ap pase kote m ye. Lovely silvouplè manmanm pastè se yon granmoun li ye dayè w son jèn fi pastè pa te ka ap wè w ap pral benyen pou l ap pral veye w silvouplè fèt atansyon pou mwen tande. Atansyon nan kisa? An sa vle di. Li menm se yon pastè li ye ok. Ok pastè ok pastè. M pa gen pwoblèm non li pastè. Men lè w a tande dega fèt anndan kay la se lè w pral konnen si mari w la te pastè. Dega kisa? Sa m di a m poko di w li. Dega kisa? M poko lage koze a nan lestomak. Dega kisa Lovely? Oh avantyè m lè w te fin a fè tout viwonn viwonn sa yo. Bout pou bout la m ap benyen se gade m gade m wè pastè leve bagay la sou mwen. M tou teni anndan bagay la. Pastè? Pale pastè w la wi, pale. Lovely, di m de kisa w vle pale oubyen si se akize w anvi akize pastè. Akize? Pastè w la bezwen fanm, e mwen si w wè l anmède m, wè l anmède m, m ap bay fanm. M ap di men mwen pran m. Kisa? E pa mwen k voye l. E pa mwen k voye l, e li k vin sou mwen. Lovely ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, ta sanble depi w vini an, ou vle toumante m. M pa toumante w, Silvouplè. M pa tanpèt. Mwen menm m ap priye, si w konnen se konsa w prale anndan kay la, w ap, se sòf ke w ban m kay la. Ebyen m pa di w anyen non. M pa Paske prale pwoblèm okenn sa yo w ap fason. mete la mwen m pa vle yo. Kesyon w ap vin fè manti sou pastè, kòman pastè fè leve bagay sou ou anndan beny nan? Poukisa m t ap vin ba w manti? Ou kòmsi w pa konn ti sè w. Sa vle di ou kwè mari w la pase m? E pa ti sè w mwen ye? Sa vle di e pa nan men w m leve bagay sa yo? An mari w la li gentan twòp twòp pou ou gentan kwè nan li? Bon sèl bagay m pale w, mwen m pale w, sèl bagay e pa mwen ki pote ba li. Mwen si mande m, m ap bliye si se madanm nou te ye, m ap di pas men mwen pran m. M tou Pastè pale gen w. madanm li pa gen li pa gen dwa pou l al mande w non. Oh, si w pa Dayè li se yon pastè. Si w pa sifi pou li. Li se yon pastè. Lè fini nan mòd nou menm pastè, madan pastè sa yo se mete bann pil rad men longè, timoun ap jwenn plezi nan mwen. Malveyan. Fò w mande w, ou gen kòb ou pa vle bay. Isi a n ap jere tout ti bagay. Sekle tout tè sa nèt. Kòmanse pran tout savann sa, vire lòt bò a pou sekle tout tè nèt. Anben, men pa fè anyen ankò pou mwen. Kòman w vle pran pòz kòmande, sa w ye? Men tè sa la lè m tounen la pou m pa jwenn li fin sekle nèt. Pou m pa jwenn tout pa dèyè sa fin sekle. Epi gon kabrit k ap vin la, fè atansyon. Se lajan m bezwen. Fè anyen nou pa ye. Depi maten m fin met rad, m ap tann Tracy pou n al legliz, Tracy pa janm vini. Mwen m pral chèche Tracy, m pa konnen ki kote m pral jwenn li. Ey! Tracy, poko, jodi a ki jou? Manmi, kote w prale? Jodi a ki jou m mande w? Bon, e frè m monchè, ou konnen se gran frè m ou ye. Alò, menm jan ke ou ka ban m yon konsèy antanke pi gran, se menm jan tou mwen m ka ba w konsèy tou antanke pi piti. Alò, si konsèy pa w ka pase, m panse tou konsèy pa m gen dwa pase tou. Monchè, konsèy ke mwen menm, jan ke m toujou ap di w la, alò, e m ta renmen ke, ou konnen, daprè sa nou wè k ap pase nan mond lan, e sa k gen pou vini tou, e sitou jan l di nan Revelasyon, alò m ta renmen e ou fè yon chwa avèk vi w. Chwa m di w fè avèk vi w la, sa vle di chemen m ladann nan, e m ta renmen ke ou ladann. Menm si ke moun pa fè chwa pou moun, men se yon konsèy. Tout moun ki bezwen lajan, n ap ba yo lajan. Ebyen, m pral mare w la a pou m fè sakrifis avè w an desanm. Epi, ou mèt fè agoch wi, agoch! Al tann mwen dèyè a. N ap ban nou lajan. M ede w sove kounya wap kouri kite m. Lovely ou sa ou vle di ou di lè w ede m sove ki bò? Hein? Men zong madanm nan antre nan menm wi. Aah. Anmède sante. Sa pase ou menm avè granmoun sa? M wè nou manke pase sou mwen tankou se gwo kamyon ki soti pote sab bagay sa yo. Fèmen bouch ou la papa. Ou wè m fin deja blese bagay wap vin pale anpil. Sa pase w avè de granmoun? Ou pa vle la li vle pou m ale legliz menn. Kòman pou ale legliz la? On fwa w di konsa, ou tap pèdi. Mwen m pa tap bay moun notis non mwen. Ann ale. Kòman ou pa tap ban notis la? Lovely wap poze w batman. On sèl bagay, ou wè m dezobeyi manman m m ale nan pote yon sèl bagay. M deja di w m pa pral nan 200 moun pase m konnen e nèg ou pral wè. Kon w rive mete m chita on kote pou m manje bwè la aprè sa m al lakay m pase e bèl bagay m bezwen sèlman. Kòman? Kòman m pou an pou sa m te bat avè w? Ou konnen manman. Bon se lajan m bezwen pou jounen an men nou pou fè kòb kounye a w ap vin di m konsa. Ou bezwen lajan mwen m pa gen pwoblèm lajan. Non ou pa gen bezwen lajan mwen ou pral fè lajan pou ban mwen. Pase mwen m bezwen lajan. Ann ale. Pa fè m pran kòlèt ou menm jan manman m te pran kòlèt li a non bòs. Tann, tann. Ann ale, ann ale. Ou deja konnen vye granmoun te rayi w la. Men l anba toujou wi, l ap pale. Sa l ap di konsa? Ann ale madanm. M ede w sove w ap fè makak. Travay, yo bezwen gen lajan. Reflechi frè, chemen lajan gen sans. Non, timoun mwen yo, non, jèn mwen yo. Lajan pa fè m fè tenten. Non, medam mwen yo, non, jèn mwen yo. Lajan pa fè m fè tenten, tande. Non, timoun mwen yo, non, jèn mwen yo. Lajan pa fè m fè tenten. Non, medam mwen yo, non. Sa e pa sètop? E pa e souke pye bwa lajan tonbe, men ede ranmase. Ye sètop, sa k pase pa bon m ede w ranmase. Darline, tonnè boule m ap fout dispoze sou konto. Antanke la menn, depi kilè mouche te konsa menn? Men tout lajan nan dò wi. Darline, ou wè tonnè boule m si l manke yon goud, ok. M pa pran yo men ranmase m ap ede w ranmase yo wi. M pa bezwen moun, m pa bezwen moun mèsi. Darline, bon ou wè sou mwen lajan sa Darline, m ap fout jete tout wi. Men pou sa te m ap ede w ranmase, ou pa bezwen pè non. Non, non, mèsi, mèsi. Men ni men wè, wè, men, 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 men wè. Ban m, ban m, ban m, ban m. Darline, ou wè lajan sa, ou ka pase Darline, ou ka pase. Ou ka pase pou lajan sa. Bon, tout men, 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 wè. M p ap ka ba w yon goud, ou wè. Darline, m pito ba w, ou wè, ou mèt kouche m, m pito ba w kouche m olye m ba w yon goud nan lajan sa, Darline, kouche m. Bondye beni w frè Pyè. Wi kòman w ye? Ah, konnen nou la anba gras la nap lite. Wi, nou trè byen, madanm nan pa pli mal ak Jezi. E moun pa w yo, kòman yo ye? Ah, ok, ok. Wi, mwen rele w la, se jis pou m di w pa bliye pita, paske ou konnen nou gen etid talè. Wi. Bon, se sa m ap prepare la, wi. Wi, ou vrèman ou te kòmanse esplike m yon bagay fwa dènyè, nou pa t fini. Wi, m kwè ke gen kèlke minit devan nou la, nou ka kontinye, nou ka kontinye pale. Bon, frè Pyè, e sa ke m ap esplike w, ou deja konnen, e imedyatman ou se yon konbatan pou Kris, gen de bagay, lè yo rive sou wout ou, se eprèv ke yo ye. Sa vle di, pou konbat ansanm avèk eprèv sa yo, fò gen lafwa nan Kris la. Poko. Ou menm, ou pap chita lakay. E nan pa chita lakay sa pwoblèm sa repete a. Kòman, poko gen anyen k tonbe toujou? Bon Koukoulou cheri, nou pèdi yon timoun, ou rete tèt frèt. Oh sa m di pou salopri an, yon timoun pèdi sa m di pou sa oh oh. Wap fè lòt, ou pa la ankò, wap fè lòt. Sa k gen, yon timoun pèdi, e pou sa w bay tèt ou pwoblèm nan? M pa di w pa bay tèt ou pwoblèm pou sa, timoun nan pèdi, dja, moun ki pran l lan li mèt pran l nèt. Men Koukoulou ou gonye, omwen ou ta pase yon leson pou nou wè kòman ti pitit la pase. Kote sa? Ou konn tande kouto grate manchèy, men manzè ap di, kot sa m ka fè, m pa ka fè anyen pou li. M pa ka fè anyen pou li. Dayè, yon timoun pèdi, nou pa nan kraze tout kraze kò sa. Dja timoun nan pèdi, nou reziye nou, nou refè yon lòt timoun ankò. M pa la. M la ou la. Yon timoun pèdi, reziye w, prepare w pou n fè yon lòt timoun. Ou vle pou m reziye m Gougoulou pandan m fin abitye avèk pitit la? A, wè, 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 w ap dezabitye avè l trè kout, trè rilaks. Ok, yon lòt, yon lòt ou vle ankò? Pa gen pwoblèm. Aswè a, n ap tounen sou sa. Yon timoun pèdi, moun nou pèsistasyon. Avèk de, w rele yon sèl Gougoulou, kòman w santi w? Yon timoun pèdi, se rilaks, ou pa wè l, ou pran l, moun ki pran l lan, pa okipe w. N ap manje moun ki pran timoun nan. Wè, n ap manje l. M di Tracy, piga l kite m al legliz lan pou l pa vini. Men lè l ye, Tracy pa janm vini. Enben Tracy tounen yon jenn gason kounya. Bon, si Tracy, kote m kanpe m ap tann Tracy la, si l vini, ou wè sentiwon sa? Menm si w wè l di konsa m ap kase l sou Tracy. M ap bliye si se legliz m sòti. Enben, enben, Tracy ap bat mwen. Paske m pa ka granmoun Tracy, m di Tracy piga l sòti. Tracy fè m wè li sòti, men kounya, Tracy pa janm vini. Antoulèka, kite m antre anndan, m ap tann li. Darline, ou mèt kouche m pito. Si se kouche ou vle kouche m, kouche m. Men mwen Darline, kouche m. Fò ou ta ban m nan lajan. On lòt pòs pou m ba ou. Ey, fout, ki lajan? Ki lajan? Epi bon, bon se te ou di m kouche m, kou m ban m t ap kouche aprè ou t ap ban m nan kòb la. Fout mwen fout, fout mwen fout boutèy nan tèt, m pran lajan nan men m. Ou mèt tchwe m pran lajan nan men m. Pase m Bon, depi kilè nou te konsa? Bon, e bon zanmi nou ye, ban mwen. Gade salop. Ey, fout Darline. Kote ou jwenn kòb sa yo? Sentopri, kote ou jwenn. Wè Darline, si ta gen moun ki pèdi la. Kote ou jwenn tout la? Men anlè a m souke pye bwa sa, ou mèt al souke tou. Depi souke m ap jwenn. Wi, ou mèt ale. Sa vle di, lè m di w fò w gen lafwa nan Kris la, ou dwe pran tout soufrans yo kòmsi yo te dou. Paske se sa k pral fè ke ou konnen ki kote ou kanpe nan levanjil. O, sa w ap di la, frè Pyè, abandone menm? A non, m pa menm wè sa w di a. Pa bliye, gen moun ki pase plis ke sa ke w ap andire a. Frè Pyè, frè Pyè, ebyen, ou pa li Labib? Frè Pyè, mwen pa dakò sa w ap di yo non. Epi timoun nan pèdi, nou refè lòt, sa genyen? Nou pa gen anyen pou n ap kraze kò nou de sa. E nan fè lòt la ou kwè ou menm? Ah! Gade, madam, ale a okipe afè w lakay la tande, kite dosye a nan men Gougoulou. E ni, m p ap pèdi pitit m nan pou granmesi. M p ap pèdi pou granmesi. Moun ki pran pitit mwen an, m ap manje l plat! Plat m ap manje l. Ou mèt ale. E mwen Gougoulou k di w sa. Ou mèt ale. N ap manje l. Fè makak. Pou wè ou menm, anmède m, anmède m. Pou wè ou menm si m p ap manje w tou, anmède m. Talè lwa moute, m ap manje nou tout nèt.